Zanmi pa m, sa k ap fèt? Èske w branche, w ap bouje? James se nan kay la, nèg China a. Mesye ret branche, le chiffonnier. M vin di w yon verite la, ke w dwe konprann, anfen, ke w bezwen konprann. M pa ka di ou dwe konprann, ou gen dwa pa vle konprann li tou. But, m panse ke l ap enpòtan pou ou konprann pati sa. Paske depi w konprann pati sa, w ap vrèman gen de relasyon harmonieuses avèk moun ki antoure w e pwobableman lòt moun ki pral kwaze w, ki pral vin konnen w. Itilize lajan, renmen moun. Itilize lajan, renmen moun. Men gen anpil moun ki fè lopoze. Yo menm yo renmen lajan, yo itilize moun. Ki son trè move bagay pou w ta fè. Wi, m konnen ke nou tout pa pafè, nou tout fè erè. Men menm k ap pale avè w la, m fè erè. Ok? Donk, men, konprann dinamik sa, epi aksepte l pou vrè, epi mache avè l. Sa vle di, aplike li nan vi pa w. Gade pou w wè nan fason, nan relasyon ke w gen avèk moun, èske w bokou plis renmen lajan, itilize moun, ou di mwens, itilize lajan, renmen moun? Kesyon sa a, se ou sèlman ki ka reponn li pou tèt ou. Men m ta renmen ke ou menm ansanm avè m nou fè egzèsis sa a, e ke nou bokou plis fokis sou renmen moun nan, itilize kòb, olye ke n ap itilize moun epi renmen kòb. Trè enpòtan. Trè, trè, trè enpòtan. Konnen sa m di w lan la ka yon ti jan choke w. Pwobableman premye fwa w ap tande li, oubyen pwobableman se ènyèm fwa w ap tande li, whatever. Men kounye an la, pa rete nan faz tande an sèlman. Epi di, kèt, sa misye di an enteresan wi la, kòman m ka mete l an pratik? Paske, tout sa gen zòrèy pou tande, tande. Men se moun ki mete an pratik lan ki pral jwi benefis yo vrèman. Ok? Donk, m espere w edifye ti pawòl sa m ba ou an. Renmen moun, itilize lajan, e non renmen lajan, epi itilize moun. Ok? Sa son desizyon entèn li ye. Se ou menm ki pou chita, e ki pou konprann tout pòte sa m di w lan, paske sa m di w lan, l anpil. L anpil. Men se ou menm ki pou chita, analize tèt ou, e pa kite moun jije w. Pa gen moun ki pral vin di w ke, ah, ou fè sesi, ou fè sela. Non, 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 non. Ou menm ki pou jije tèt ou. Ou pou jije tèt ou. Ok, pa kite moun jije w. Ok? Paske moun k ap jije w lan, li menm, li pa pi byen pase w. Sa vle di ke li pa pafè li menm. Ok, li fè anpil erè tou. Anpil fwa moun yo, l ap jije w paske ou peche diferaman de li. Ok, e sa fè pou pa kite moun jije w. Paske yo tout se pechè tou. Ok, yo peche diferaman de ou menm. Ou menm ou gen dwa gon pwoblèm. Ok, w ap fight ansanm avè l. Moun gen dwa pa janm konnen. Ok, konsa tou moun ka konnen. But whatever, moun k ap lonje dwèt sou ou an, li menm tou li gen pwoblèm pa l. E sèten fwa li gen plis pwoblèm pase w. Ok, men ou menm ki konprann yon seri de dinamik, ki vle rantre nan yon seri de dinamik, ok, apre ke w fin konprann yo, e jije tèt ou menm, epi fè analiz pèsonèl pa w, epi chanje fizi w depòl si nesesè. Ok? Donk, m renmen nou anpil, e abone avèk YouTube channel, YouTube Ret Branche a. Ok, chèche Ret Branche sou YouTube, oubyen videyo sa w ap gade sou YouTube, tou abone avèk chanèl la. Ok, klike sou ti bouton abone anba a. Ok, si se sou Facebook ou ye, like paj Ret Branche a. Si w renmen ti videyo sa tou, like epi pataje l. Ok, epi kòmante, di m sa n panse. Sa n panse de sa m di an. Èske sa m di an fè sans? Ok, epi kòmante, m ta renmen li kòmantè nou. Ok, m ap reponn. Epi ret branche. One love.